Kote nou, kote nou, kote nou, vin tande, vin tande, rasanble, rasanble! Les chansons qui élèvent célèbre cette année son troisième anniversaire et à l'occasion, elle organise sa deuxième édition de concours de chant. Comme à l'ordinaire, ledit concours se réalise autour des musiques d'un artiste choisi par les organisateurs. Atis ki a lonè pou konkou 2023 a, se Tammy. Kisa w ap bezwen pou patisipe nan konkou sa? Yon mizik Tammy, w ap bezwen yon bon telefòn pou download videyo w ap fè a, e w ap bezwen 10 dola pou kapab enskri. Nenpòt kote w ye sou planèt la, w ap ka patisipe nan konkou sa. You just need to make a video of yourself singing, send it to us, and you will be a participant to the competition. Premye pri a se 500 dola US. Dezyèm pri a se 300 dola US. E twazyèm pri a se 200 dola US. L'année dernière, celle qui a remporté le prix numéro 1 répond au nom de Christine Césaire. Viens exercer ton talent à ce concours. Pou plis enfòmasyon, ou kapab rele nan 845 327 76 39 oubyen ou kapab ekri sou WhatsApp nan 845 893 17 33. Les chansons qui élèvent, une émission spirituelle animée par Sœur Vivencia sur le 88.9 FM Radio Modèle de Spring Valley tous les dimanches de 7h à 9h AM. Bonne participation au concours 2023 de Les chansons qui élèvent de Radio Modèle. Et surtout, dis-toi que tu seras le gagnant numéro 1 cette année.